Jambé Sapio mettez en bas code, Dominique sous canal là. Ils traversaient fontière, ils débarquaient dans espace là, la apprennent à m'aider. Ils mare bien yo agents a déclaré. li bay la justice pour être faire suivi. La police nationale, côté de la médaïti, ensemble avec force multinationale là, ils ont continué à frapper. En pile coup ils ont tiré dans zone solino bellet et eh bien... Tout objectif, eh bien, opération ça, c'est arrivé déraciner gang, gangs, cap bail problème dans zone. Faut que me ambassadrice, les États-Unis dans le pays Kenya, réagit sous le monde cap fait quoi. Oui, c'est les États-Unis qui sont responsables, force Kenya dans pays d'Haïti. Pas mais les États-Unis dans c'est sens. c'est communauté internationale qui a été Les États-Unis, oui, les écoute de main mais ce n'est pas lui-même qui responsable. Sous question de mois eh bien, policier... Kenya, au pays d'Haïti, il a pas bon toucher. Il n'y bagay pas choses comme ça. Et côté communauté internationale, a toujours fait suivi possible, possible pour voir comment chef est capable de toucher. Parce que ça, c'est abus. Il a un petit pouvoir électronique. Maintenant, je commence dans ça qui est ensemble avec question force multinationale dans pays d'Haïti. président Kenya, eh bien, Ruto déclaré. faut que je dise oui. gang y a route dans pays d'Haïti. Ah oui? Fos la nan peyi da iti, bay bon rezultat. Yo bloke gang yo. Yo sakaje gang yo. Depi se wout ki te bloke par le gang, yo te mette pos de peyaj. E fos Kenya, ansama vek la polis, nan tet kole, la me, yo debloke wout sa. Aktuellement la, sou tout territoire, pe pa isi an kapav si ki le libe libe. Yap bay manti. Mm -hmm. On a des forces Kenya qui ont débloqué toute route dans le pays d'Haïti. Déclaration président Ruto. Pourquoi c'est ce que c'est Dernier manuel c'est la police qui protégeait, oui. Bon, on a prêté temps pour nous connaître comment ça va finir. Dans l'opération Solino-Bel-Air, on a caché un yu, pour que l'on souffrir pour que le peuple soit capable de vivre dans la paix et dans la tranquillité C'est extrêmement important. Men sa map gade selon not MSS la mette deyo me chèr compatriote pou jan bokote la polis yo eksplike nou, mwen se pa mèm realite ya. E sil vou ple nek kenya, otan pou souple, pa fèm pa se mizè. Nou gen la jan anmen nou. Pa mè te bagay la nan lang nou apre sa pou nou pren nou just tradil sou, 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 sou e, e, Google epi m nou bla ou. Non, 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 kreol la pa kon sa. Nous avons saccagé le créole, nous ne voulons pas faire violence violences, nous avons assez d'insécurité, nous ne pas faire d'insécurité sous le créole pour nous emprisonnement. Il y a quelqu'un dans espace-là nous payez mais il ne fait pas le créole, il fait l'écrit pour nous. Franchement papa, il s'est goncé avec des choses qu'il a écrit, étant donné qu'il y a un créole là longtemps, mais il y a quelqu'un qui fait qu'il n'a pas prendre le créole, papa, comprenez-le, merde, il n'a pas écrit ça. Nous ne pouvons pas faire violence, nous ne pouvons pas faire volume et sécurité sous créole, ce n'est pas possible. Il y a des choses qui sont écrites dans l'anglais pour Dans Google, Ce n'est pas aussi facile, les pas faites comme ça, ce n'est pas tout le monde qui reconnaît. C'est pour les C'est comment nous sommes capables d'avancer ensemble avec l'anglais. Mais nous avons assez de monde dans espace-là. nous qui pour traduire. il a écrire pour nous tous. Dieu écrit pour nous, s'il vous plaît. C'est extrêmement important parce que anglais, nous connaissons le hey, n'ap. nous cassez voice nous dit eh. Naidi madafada. Écoute, comment il peut traduire dit la là là, mon Dieu papa. Hein, hmm? nous pas dit mort, ni fad, Mada Fada », C'est madafada nous dit. Vous comprenez la security. You understand la security Naidi. Asè son lang yo tremble, wè samdou la, anglè a tremble nan men yo. Er la prononse, i apatitakou ou, rase kruriti. Men, si se konsa nou mette telefon nan, epi nou brrrr, nou pale, epi nap tan gougo, etradjil pou nou, epi ep, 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 nou plap nou kopye, nou pesri. Qui ça ici pour comprendre ça en dit Pas faire violence, ça. Prends ça, nous, prends ça nous. Nous, déjà, bâillement, ici, si, déjà, dans la question opération, où nous débloquer, nous, dans une grande opération, gérer, causer, nous, nous, avons dans nous. Mais pas faire violence, sous créole, Pas mettre insécurité à sous l'angle, pour nous. Nous pas pas accepter bagaille comme ça. Moi, suis très, très sensible pour les créole. Moi, pas faire violence, ça, sous créole. Sinon, je job, bon, petit job, ma pe pour nous. Bonne petit, Ma besoin fin so bien aimé, toujours dans ça, qui gué, ah ensemble avec question force Kenya. Ambassadrice États-Unis, dans le pays Kenya. Mega Oifman, et bien, précisé, déploiement police Kenya, dans le pays d'Haïti initié par communauté internationale, là, et non par les États-Unis d'Amérique. Pour mon monde qui dit oui, c'est États-Unis qui fait ceci, c'est les États-Unis qui fait cela. En Haïti, on presque fait manifestation pour dire les États-Unis prennent responsabilité, tels, payer soldats Kenya. Attention, c'est pas les États-Unis, mais plutôt communauté internationale, Précision, ça vient en réponse à l'allégation. Oh oui, les États-Unis t'es forcé d'aller chercher Kenya pour venir dans mission pays d'Haïti. Pas mais les États-Unis, non, c'est nous, parce que dernier temps là, il occupé dans la question élection la il a géré pour compte nous. Ambassadrice l'a souligné, demande participation Kenya. vini par communauté internationale là. Il a oui, les États-Unis soutenaient financièrement force là, mais déploiement force là, c'est pas les États-Unis qui étaient li d'accord Pas fourré les États-Unis dans zéno. Nou pa voye polisye Kenya an Haiti se internasyonal la ki mandel e yo rekonesan deske Kenya pren tet fosa. Donk nou bay soutye finansyen nou selman nan ekipman e tou 100 milyon dola. Et l'autre pays dans la région a pris la chance de soldats pour rejoindre une force multinationale pour mettre sécurité 24 sur 24 pour le petit peuple haïtien qui a souffert. L'ambassadrice l'a dit, les États-Unis sont pas toujours impliqués directement dans toute mission internationale pour mettre la paix. Mais les États-Unis... e pavoye troupe, mem jan sa kap pase jounen jodia nan peyi d'Haïti, me yon toujou pote soutien pa yo baïti et de tan zan tan pe païsien. E misyon sa, yo kele, se youn nan misyon les Etats-Unis pavoye oken soldal nan peyi d'Haïti, pa me lèl nan zènou. Ambasadris la salye, koopération Kenya, peyen achla, kap frape de piye, freze se, konsen nan peyman polis Kenya yo, ambasadris la di, li pat okouran de problem sa. Bon,

Donk, m pa kone sak pase ya egzatman, me, me chè ou kompatriot, yo di kon sa ge suivi kap fèt de kwa pou polisye Kenya ou kapap touche paske ou ge pitita, yo pral vwe nan skoul, you understand me. Donk, ma pral aple ou pe pa isye, fòs sa ki nan pe yi da iti, l pa ni OE, al pa ni Onizien, ni pa ni Karikom, ni pa ni Union Européenne, ni doul pa les Etats-Unis. Oh, soldè an ka nan pe yi da iti le pou yo toune ou pa ka toune nonk.

ils ont voté résolution, pardon mes chers compatriotes. Et rappelons, depuis après l'assassinat de Jovenel Moïse, l'équipe Ariel Henry des forces pour débarquer dans le pays d'Haïti. Donc, quand on de des forces dire qu'ils n'ont pas le travail parce qu'ils n'ont pas touché. Oui, mais ils n'ont pas touché parce qu'ils n'ont pas travaillé. Quand on dire que l'État haïtien ou bien communauté la communauté internationale doit autant qu'un petit de travail, ils n'ont pas touché. Yo pa pral ti yon kou d'bal ansem avèk lè gank. Koun nye la pou wè lè politisye kap di, kominote etè nasyonal la pou wè responsabilite ou peye polisye Kenya yo. Ou biedou mèm ka peye yo. <laughs> ou oh, mwè koun nye la mtangè mè wè film sa pou mwè, se lè ta Aïsye kap pralè 1.400 dola. Pou la bay chagren polisye Kenya ki nan peyi da Aïti. Fos la pa onizyen pe pa Aïsye. Li pasou kont loni yo te djoz vote degajen nou. Li pa soti nan OE atou, li pa soti nan Karikom, ni li pa Union Européenne. Yo pa peyo, ki koto pral pou t'plet ke yo pa peyo la mèm. Anasyon zini non pa kwen, mwono onizyen, li vote meldou li pa lada, li pa konan yanko. Bon, atou kanap suv pou nouè. Koman polisye kenya yo pral touche? Ase la, freze se biene, mè, les Etats-Unis di, pa mè lèm, pa mè lèm nan kozeye. ça fait mon c'est moi que t'es force, c'est moi que ceci. -si. Pas m'a l'aime dans comme ça. C'est communauté internationale. C'est so question de communauté internationale, mes chers compatriotes. Ajambé Sapio arrivait déposer la patte sous yon dominique. Yo joigne-missier sous canal, là. Frère, c'est ça bien aimé, capable de comprendre. l'importance Ajambé Sapio, dans l'espace, là. Ah oui. Ça, le tap fait. En nous garder image, ça, yo, ensemble. Là, peuple haïtien, capable de suivre. C'est Agent Bez Sapio. Et qui campait sous l'autre bois. Et puis là, ça c'est soldat dominicains qui campait sous Patipaioa, au cap à eh, Hein, Il a fait coup de fil, il a pris la gauche, il a pris la droite. Ça qui campait sous amyo ça qui n'en téléphone, ça qui a fait les pas. Dernièrement, on rappelait comment il était ramassé. Une équipe haïtienne qui est rentré sous tes panneaux là. Et rappelait, et H.B. Sabio t'a expliqué comment il était manqué violé violer une femme. C'est parce qu'ils ont vécu, ils ont été moto et puis ils ont été écoutés jusqu'à ce qu'ils aient fait. Mais c'est eux qui ont été violé Eh bien là, c'est sous canal-là exactement. Ils sont yon ils sont dominicains, madame Salap Femba qu'on est. Oui, ils sont dominicain dominicains, canal-là peut pas être hmm. Vous comprenez Ils sont venus dominicains, canal-là, comment so on fait sortir la caillou Où traversent-ils sous canal-là Qui sont venus faire Ki eski vo yo? Yo baka la gen misye konsa nou? Mta den ap di, vo gen misye a le delege departemental ge tap mandel pou libere. Pake baka yon konsa nou? Fon kestyone vagabou an ki san ap fe. Si yo te jen yon aisyen nan yon espas Dominique ap travay, si tou yon espas ki te gen litij, mpa kwe, si tou a yon Dominique yo tap libere aisyen sa konsa konsa, yo tap fel pase regmizek. Et bien, Kounia, là, c'est ce pas seulement pour monsieur longer le non, c'est pour une questionnelle. qui ça te vient Pour qui ça sous territoire haïtien Qui ça passé Hein Pour qui ça le sous territoire, c'est extrêmement important. Et pas seulement pour monsieur longer le bail, c'est pas c'est pas bon, c'est pas possible. Là, au capable garder, c'est militaire dominique qui rencontre ensemble avec divers responsables. nan peyi da iti, ki sa mi sevin fe, paske nou kone, yoge mouve ponse de tet yo, nou kone yo trebyen pe pa isi, yo ap detwi koko e, yo ap detwi a goch, yo ap detwi a lwak, nou men nou pa jam fe yon, yoge helikopter, yoge tout bagay pou pase simetipoud, oui, yoge tout sa, men nou men pa borisit, nou men nou takouti jezi nan pou krab, nan gade, yo pa aye fe nou se si, yo pa aye ap yo touye, nou pa desi de fe yon, nou yo pa desi de, si de frape yo tout, Mbe kounya la, si yon ba redi nou fin fon ti kanal, premye minis fin debake, batay pete, pi mbe kounya dominike sou kanal. Sal ap fe mba kone sal pe di nan espasa, mba kone frezise. An nou tande, ebyen, ajebe sapsi la, ki tap bay detay, sou fason yo arrive depose la pat. Jite gen mbe ki te rele, mbe jite gen yen, dominike ki tap bay vin la ge poazon nan lo a, mbe te siye plante. C'est un mm -hmm. et moi-même, j'ai moi fait tout ce que je pouvais pour le mettre sur canal-là. Depuis qu'on est canal-là, est arrivé dans le dernier potin mm -hmm. et Nous avons suivi en haut, nous avons suivi en bas. Pendant que nous avons suivi en haut en bas, et dans l'espace midi là nous venions de fumer Et malgré toute figuille démarré nous venions de la filmer. Mm -hmm. Et dans cet espace-là, mon nous l'a arrêté, et nous l'a dans la poste pour côté de nous. Venons. Mais, il et délégué eu

on a travaillé dans la compagnie, dans le canal de la terre. Qui la compagnie? La compagnie pour laisser des paysans, de l'eau qui passe pour laisser des paysans, c'est la compagnie. Pour laisser si des choses, c'est la compagnie qui travaille là-dedans. Messieurs, il ne faut pas jouer avec des choses sérieuses. La justice, c'est la justice qui va décider mm -hmm. avec Dominique. Sa. E tout fwa ki la yon se satisite ki yon bonkola pati sa. Non, nou men, menm si yon ken bil nou pa genye pou nou fet de sa, yon ken bil, yon ken bil net, savle ti nou, nou, mm -hmm. nou pa kon nou pa genye nou ka fe, dep nou remet di nou fet travay nou, nou pa bezon kon nan yon kon. Men nou di nou, kon, nou pal remet li nan. Men pou ki ni von nou te jenye nan yon se? Se, yon te gen tout bay nan men, yon ta pou an bez yi kanal la, kontrol yon kanal la, tout kote yon pase la kontrol yon kanal la, nou pa kon sakte nan men. Ok, men ki eski pren desisyon ki di, e, yon pal remet li nan doan nan? Nous-mêmes, dis nous disons qu'on ne peut pas faire ça avec la... On n'a rien. Et puis, nous, nous sommes remettus à l'axe. OK, d'accord. Merci. Voilà, mes amis. Hmm. Vous êtes capables de comprendre, mes chers compatriotes, et je vous prenez un dominicain dans l'espace canal là. L'agent expliquait ce que tout visage libandait. Et puis, il fumait. Il voyé la fumait en l'air. Et puis, responsable de le faire connaître, il travaille dans la compagnie. Sal pe di sou kanal la p'trave na kompaye. An wap trave na kompaye pi se sou kanal ou tobe. Ki kompaye? Kompaye fe kanal? Kompaye det sui jan de, de peyizan pa la vem. Dok, misye, avan men yore mette yo ta suppose biye kuisinel nan depatman, biye kuisinel, pose l kesyon, ki sal tap fe nan ispa sa? Batay nou batay? Oh! Koumen nou koumen? Presyon nou pran? Epi kounya la pou nou tatande, on bon mate depi se jade ek te plante, ouwi, moun yo leve, o jwen tout jade yo boule. Yo leve, yo rale, piye di ria, yo we bou dar, kan kan ne? Palavem nou pe pa isen, san tap fe? Nou pa ka pre bagay yo ala lejen, nou. e mwen a isen pre dominike kom si pou kokot afiga ou nan? Non, nan, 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 bagay la pa ka fèt kon sa. Yo pren nou trezo serye nan chak ti aksyon nan pose. Ebyen nou menm nou suppose preyo trezo serye tou. Yo toujou jere la ka yo bie. Nou menm nou, risev razen, mwet la, gey kon sa. Nan, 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 bagay bagay kon sa. Nou vin jenou nan espasa fòm konè ki son vin regle. Ki son vin fè pou ki son la. Wak travè nan koupayi son pe di nan espasa. Invantè ou devin fè. Sote vin regle. Pour qui sont chita là Sont fait là, là Qui est-ce qui va y extrêmement important, mes chers compatriotes, pour nous jouer une bonne genre réponse par rapport ensemble avec la question silaio, Nous ne sommes pas prêts à avancer ensemble avec information, puisque, frères bien aimé le conseil présidentiel là sur le craze, aïe. L'IKA oui. E jera jil kriye, li eksplike, yop arsele, mab konseye yo. Yop fe tout man ev pou kraze struktu sa. Sil de pase sou preval, sou matelis ou jovenel, non l pat si ten a skandal vole, se pa koun ya le deste chwazil, pou si bon, l fè pati de konseye presidensyel, mèm si l ta bon lè sou a riel. Epi koun ya pou nou l ta vin sitè nan skandal de korupsyon. Pou kan ti te koze premier ministran pa la vel, de promè skè l fè, li si l ta promè te bagay sa ou nan la rou. Yo te kapat di. Se korupsyon tou, men li mèm, li pa prantre nan sa. Sa yo fè a yo konilm. Sonje yo ap fè, pou kre a se konsey la. Mè li mèm, la batay, la defon non. Yo pralè devan ULCC, paske yo desu de ULCC. Yo desu, oui, tande bien. Yo desu de ULCC. Par rapport avèk sa ULCC genè, mè li yo pake bonjan proèm. Yo ap relè. Prezident, sakwa se gaso pleurè.

30 an pos peyaj nan letan. 30 an kase fey kouvri sa. 30 an sa komplon pou vouye prezidant ale. 30 an al kaj prezidant pou nan al prelak manchet. La polis kouy den ou agaz. Prezidant red bolan kajera jelan. Le président Jovenel Moïse, 30 ans, il a fait un mouvement ça. Un hein? jour, je vous dis, hein? pour 100 millions de gouttes, 4 degrés, pour nous. Pour nous, la petite, pour la famille. 4 jours comme <laughs> ça, et docteur Gilles. Écoute, pour une telle... <laughs> <Gémou> <laughs> Ah, on a la ah. J'ai fini par comprendre oui. la saleté. La politique, c'est quelque chose vraiment sale. Aïe, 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 c'est quelque chose vraiment sale. J'ai avez 30 ans de <laughs> saleté. J'ai 30 ans dans la boue. Vous 30 ans dans la pâque. <laughs> on a 30 ans en vacances, un sale garçon. 30 ans de la politique. Le <laughs> client. Oui. Comme mon cœur ou... Senti. Nous, you a fait chèque, nous avons joué dans tout d'Aïe. L'autre. <laughs> pour rentrer, ou, ou, ou fomentons les bagaille. ou pas de preuve de ça du tout. Oui. Et puis, ils un le pour vous. Oui. Et puis, vous vous trouvez un bon matin. Avili. Avili, après 30 ans d'engagement, ma vie. <laughs> Je, ne suis, je, ne, je suis ouvert à toute commission d'enquête, mais, mais je veux que la société comprenne que toute démarche qui te reprend près de l'ULCCA commençait ce complot. On a même commencé depuis longtemps à préparer l'opinion publique à des actes d'accusation contre le CPT, juste pour ça. Se bete se bomoun ki lade, ki ki kariye, ki ki 30 kap travay, sakte patisipe nan kase bok sentral, voler, rezèv lò, yo se bomoun. Sakte al kaj prezidè Jovenel Moïse, pou tel prel pou touyèl, yo kouri del, grejou, neje rajil te fè sa. Jovenel Moïse red bol akali, 30 ot kariye, se bomoun yo e. Se komplon, yo prepare l'opinyon piblik pou krasè moun da sepe, yo se bomoun. Il y a même un membre de la CARICOM qui dit Moi, je priorise la présomption d'innocence. Moi, je ne me cache pas derrière la présomption d'innocence. Il n'y a pas de scandale. Mais ça, on fait tout scandale, crier, faire j'en cherche, donne la justice. ton la monsieur je fais cherche. Nous ne prendre pas pitié pour le garçon. Tu lâches le crier. Qu'est-ce que tu le crier Nice. Vivez, vivez l'Haïti. Président Capriri, est-ce que aussi t'es non? Comme on dit allemand, des 100 mille, toute la sainte journée on chambre. hôtel. Il y a une approche amicale, fraternelle, sociable. J'ai été chez lui, j'ai rencontré des gens beaucoup plus que Raoul. Aïe, aïe, aïe. Mm -hmm. J'ai rencontré plusieurs candidats au poste de premier ministre. Il était une heure, deux heures du matin. Gary Pierre-Paul, excuse-moi. Aïe, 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 je vais me mélanger. Je <laughs> vais me mélanger, président. Je me mélanger, vous comprenez, je vais mélanger dans mon... Main. Essayez de contrôler la situation. Gary Coney appelle tout le monde. Mm -hmm. et, et si un beau bon matin, je, je, je dis à tout le monde, il y a eu des promesses qui m'ont été faites que je peux assimiler à de la corruption de la part du PM, de la part d'autres gens aussi. On va cibler exactement Garim, non, je ne veux pas de ouais. ça. Mais il peut y avoir des promesses que Cap dit, c est, c est mon promesse. Sur la base de quoi on accuse des gens Il n'y a aucune base, et c'est une machination sordide, soit pour affaiblir, pour faire disparaître le CPT. Et pourtant, je sais que le PM lui est un homme, c'est vrai. Mm -hmm. Nou konen ke li son bagaweur un pou konfliktuel. Paske mou konen depi ma jounes. A, ou konen reme fe konflik? Ha? Ou te konen konfliktuel e bou? E nou ta le jen chel, oui? Ha, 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 ha! Ou mwen gari koni kwa kene gwa! Sepe te ya! Ha, sou nè ki konfliktuel, e sa kvel te rotre depi oh, lan dan ma maklou, mè sa mi? Mbaka di ba e <laughs> sa pou respem ge pou madame sa. Ha? Rentrer dans maman, l'autre là, souffler, tirer, une sans respect pour l'autre. Je viens prendre l'autre, nous ne pouvons pas cesser. Tellement rien, mais il y a des fautes dans l'hôtel. Tout là, c'est toujours un paquet de garçons dans le pays, une dans la chambre de l'autre. Même si c'est aussi un homme intelligent qui aime son pays. Vous avez entendu même l'ambassadeur américain dire, s'il n'y a pas les trois membres, c'est normal que le CPT va disparaître. Ah, la Prenk pa wol ambasadeur les Etats-Unis jounen jodi ya pou mette l an vale pou di si sa pa sa sa ap disparet. A la ki le mese kade? Koman l internasyonal pa fe ingeransan konan politik nan no peyi da Haiti? Ben nou vo le! <laughs> oui! Des Etats-Unis ta fonti deklarasyon kon sa pandan. Gon prezident elu, ya di non, lese le pepe haisyen. Non, Komunote Internasyonal ou bagay do Rasa. Ambassade la bagay do Rasa. Non, wapan tre bouchou nan politik Haiti. Sa pa gado, kite pepe haisyen deside. Oui, nan pfe en geran sa le ki le. Moi, Jean-Charles Vinilzou. <laughs> Ambassade ya di. Gon ti si minister nan men pa man de plis Se pou moun tro Kam si moun jan chal Se vil li fe la brase nan tout minister Ambasade a konel gen oui? Si ambasade a ka di Moun jan chal pa batayon sel ti bagay li gen Se paske l konen pa mwa Kot si te bout sak la ajan Moun jan chal kon ap ramase Nan divers minister Son ne kitre darsoman Ka pran ou li ptout kote Misye aji tak ou chik T'as qu'une carrière, nous Tibet ça Ah oui, c'est qu'on s'en fonctionné. On a nos gars, on continue à pleurer. Donc cela veut dire, mm -hmm. nous sommes assez lucides mm -hmm. au niveau du CPT pour comprendre que c'est un scandale monté de toutes pièces. Oui. Par ceux-là qui n'ont jamais accepté le principe de ce consensus mm -hmm. au niveau de la République, un consensus à travers le CPT. Mm -hmm. Parce que là aussi, qui sont déçus par le fait que mmh. nous neufs, nous sommes restés solidaires. Aïe, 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 solidaires. Non, vous allez. Il y a une grande harmonie entre nous. Oui, non, volé voulez. nous dire ça. Ha, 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 ha. gon la, j'en là. Hein, ou bien son directeur général, pour comme la vie. Ni nous, tout comme ça. Nous les Et nous avons quand même et nous sommes en train de faire avancer les choses. C'est bien. Écoute, j'ai eu une première rencontre avec le monsieur Raoul Pierre lui. Pas qui... la mm -hmm. nous pas la nous ça a passé, ça t'es passé dans la rencontre ça. dis nous exigeait. Mm -hmm. Mais pratiquement moi je n'étais pas au courant de cette rencontre au départ. c'est l'ami du, du CP Smith-Augustin, disons, un ami du CP Smith-Augustin, ki evite m l'on rencontre. T'ave di, se zami, zami, nou yon antre nan lot, nou yon antre ka lot. Ok, zami, bom dradi pou nou. Zami lot la evite l'on rencontre, ok? Men avon set rencontre, mm -hmm. je dois dire que le, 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 le formalisme bancaire étant respecté, m te ouè, Yo te vin servis BNC, te vin ofri mwen kade de kredi. Ok, ave di debi bien avansa. Depi bien avansa yo te vin ofri yo. Tade bien papa Isyan, mwen ti kade de kredi. Mm -hmm. E pi mwen se di mwen, mwen chè, mwen ta reme pita ou renkontre avek e vin nan renkontre lan chanm 408 al otel Ouazis. Aya ya, se ti anko nan chanm, se ti peze mou da, ba be sonwe kwa man ou enjoy. E, se, e, nan ap jowe nan touta, nou chef, yon ap evite lot nan chanm otel, men se kwa l'histoire. Len Brive, chanm sa, pou ki astri? Kèst ki la dani? Se te la chanm de Nami, se pa chanm Smith August 52? Non, se pa la chanm de Smith August, se un nami a Smith Augustin. Mmh. Un ami à Smith-Augustin, t'es invité dans son hôtel 408. Pour faire quoi Ils m'ont invité. Ils m'ont invité. Mmh. Puis l'homme Smith, vous a invité ou l'ami vous a invité L'ami. C'est l'ami qui m'a invité. Gardez-vous, okay. fait je vous mmh. dis l'ami. quoi, non L'ami. Gardez-vous, Dieu à peu pas ici. Let's go, Président. C'est pas Smith Augustin. – L'ami, c'est... Mè ki relasyon gen ansèm avèk Zami Smith pou lal evito nan chan motel, un amit avè di, mkajon sretè la e bi mwesev ronkout fil, l amit de Haiti ou bi l amit de Aipiti Vi mwa evite, mè. Men... Kot relasyon an, pal avèm, pou fè ki sa, pou ki sa l evito nan chan motel, eske l kon abitue, m. Mais vite déjà, est-ce que c'est amours, qui ça nous connaît parler Est-ce que c'est pour un check-up général Comme étant donné, vous êtes médecin, monsieur le président. Un ami ou un ami un, Non, un ami, un, un ami. Un non, ami. Un ami. Là, la chambre. Il a pas une même là, c'est un. <laughs> Mais c'est au plus <laughs> Et Des cailloux, yeah, des cailloux, fait tout le on a l'air. Les... une suite, c'est mon <laughs> bureau là-dedans, notre chita, Et puis il aime paraître. Et puis qui est-ce qui s'amène Raoul pierre lui Nan monshe, pa pren nou pou imbesil, jirajil. Zan mi prezident Smith invito. Awe di Smith, tere lo li di yo men, mgon zan mi kapman depoui, epi zan mi a klap klap klap, i kontakto, li di, chanm 408, monsye le prezident. Epi kou nyal la, lor i venan chanm nan, ki yaswe raroul. <laughs> nou pral vela to? Vala voilà, vem! Papa, yisye, gade, gade, eseye komprenzen, an. An, 408 yo invito, zanmi prezident, se pa prezident ki invito. Se pa le prezident, ou mwen mte ka kompren, li nan konsey prezident sialan sa mak ou. Nou kapap toujou nan chanm nan bay la ka komanse antre nou, an, antre nou deya, d'akor. Men, se zanmi prezident pito ki invite ou nan yon suite. A 408, pa ge problem. E pi lor rive, sa ve di l pat djou, me a kia sou kal renkontre, e, me kia skapla, se surprise li tan vi faw. Pat me. Waw. Lor rive nan chanmne, pou eto nou pantan, ou e Rahoul ki kampe. Sa <laughs> fe lou fe bizou pou li. Mm -hmm. E pi, der l depan mwen di negyo, Rahoul, ke je konen depi lontan,

pour vous relation nous très très pas très close mm. mais quand même il y a une relation même familiale ah que okay, ça pas garder nous garçon c'est question 100 millions de une relation même famille ça pas garder même pour moi dans ça par rapport à sa femme mm. qui est mm. la bonne amie de la de, de la femme de mon frère Ay. qui est même la marraine mm. de de mes neveux c'est même nous, même, non, ça n'a pas gardé, moi, c'est question de 1 de là qui te C'est mon Fils de mon frère. Ay, Donc, ay, on ay. se connaît. Mm. Donc, on a habitué. Well, par exemple, pour mon anniversaire de mariage de 25 ans, je même invité pour mon vous, il a été assis sur la table d'honneur, c'est ton ami. Bon, ceci dit, Wendel, malheureusement, elle paraît connaissant elle, moi dit Ah, Raoul. Swa so, vin fè la, kamsi so, ou gen, gen foli pou vin prezident BNC toujou. Pa apwa temperaman difisil ou. Ou pa ajon fè tout konseye ki te arroyo kouri. La di temperaman difisil li, sak pasil, pa se li pa likid. Kamo moun li temperaman difisil? Ave di eske li te suppose toujou souriyan? Non, non, Gérard Gilles, pa ban nou bagay yo korde de gason. Pa fè nou sa, Joujou. Gérard Joujou, pa fè nou sa, Boubou. Pa fè nou sa. Eh, eh. Wala, se bagay la, kle. E jiska le mou id nou bezwen, ok? Fon nana, daka? Pa la korde de Gérard, pa ban nou sa nana pou si zan. Sa fè di, tade bie, yo invito, ok? Se zan mi prezident ki invito, bon. Ou ale, ale nan otel la, pou mba kwa se mwen menm ki te invite ou tap vini. Mba <laughs> zan mi prezident. Kopren? Ou vini? Lò orive nan chanm otel. Ou jwen? Raoul? Ou i se kouze bel men fom fre ou et setera, sa pa gade nou? Konya la, li pral pala avon, pral di, Raoul! Mpa kwe pre dosye responsable BNC interese wanko avek Temperaman difisil Ou fe tout konseye Temperaman pardon difisil Koman? Koman temperaman difisil la? Eske l fe moun malonet? Eske l pavle wè moun bon kote? Eske l frekant? Eske l ramè di betiz? Ou mi eske se paske Figi Messia A di l parè mè souri? Eske se paske l fe mè pye l to? Palave nou gason? Mwen mbezwen konen? Jom mbezwen la Jom mbezwen la sal vin chèchè la? Mwen pon se kèsyon sa, se zan mi prezidant pare, o ta, sipoze mwen de sa misi ap fè la, ou evite mwen pat konen mdè genyen radevou ansam avèk monsye sa, koman fè? Mwen vin kwa zè la avèl, bagay la pa kle prezidant li pa kle, se pa pa wò la sa Mwen di monsye, jan mwen pe kak de kredi e pa BNC, mwen dim pou mlan ba kak de kredi, mwen di monsye Gat nan ki soke ta vin to, mwen te genye radevou avèl Kokain, si kouken, mabati si yi vante. Ou te gen randevou avè la pfej yo chèche. Ou te gen... Ah? Ou pa gen randevou an sema kon, moun ou vin pou ente sou li nou chan motel, epi, ep, ep, epi ou etone, epi... Ou oh, di l'on, ou ben son prezident toujou, kon sa. Ou di l'on, ah, apan mwen ben se vw eti kat ban mwen. Kame wè lè sa ankon kounsidans? Kame wè lè sa ankon kounsidans? <laughs> Kèl kounsidans. Ou yi ou garsan avit wè nan chan motèl, lò yi wò jenon lòt garsan. Ou garsan simoun. Alon, vya, bè yi sa, mwen menou. Mwen mwen pa kompren nou. Mwen mwen pa kompren sou vini fè la. E pi la pouè, jè fè yi n'presentri, mwen di monsi, epwa vini pikout toujou. Ou yi. Sa ou de mè talon ki kit pou li. Ou lè kè arive nan ou nan wot av. Ha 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 ha. Ha ouwe, ouwe, on a le. Parce que c'était un ami, m'konnait le parrain, mais, le ou dit le coude, m'fait mm. plaisanter yon. Mm. Et puis, on a discuté. Mm -hmm. Il a dit carrément que oui, pour lui-même, il a fait du bon boulot à la BNC. Il dit oui, mais comment on fait sous cinq membres, c'est deux traités. Toi, l'autre, yo même, yo dire, kou, yo cool, kou, cool, yo cool. pou ou.

Ou pas qu'on discute ça, z'amiens, t'es qui pour dire ou qui fait invite au changement de hôtel si nou là hum, oui. nous? Ou dit nous c'était pour rencontrer Raoul c'est sauter, ou vient sauter sous lui. Amalé. Puis après ça, cette rencontre c'est sous ça nous discutait. Mm -hmm. Comment il a dit? Parce que c'est normal Wendel. Ah rencontre ça, c'est c'est sous ça nous discut. Après tout, te t'es Met bay la kle gansan. Ou te konen, Raoul tap la, ou te konen, koma bagala tap gal pase, ou chwazi, vide nan chanm botel la. Nou towa nan chanm nan. Ok. Ou te konen. Pa vin di, wii, zami, zami, te invito, lor, ivojono lot, zami, zami, se, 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 se pa ren, ton ton to kouze bel, men fom fre ou, ou pa ket kouze a pale. Sa pa gade nou. Wè? Ouais? Wè? Gade kwa moun bayi waga yo kle, wap kode yo. Nou men pa borisit, nou prasen nou praten nou pou nou dekode. Pa vin dik nou so pato kura, raoul pat la, se pantan vin pantan.